Révolu Info, la station de l'information. Medam, mesye, bonjou, bonswa. Se yon kontantman pou nou avè w yon lòt fwa ankò pou nou pote yon jounen enfòmasyon pou ou. Se toujou menm prensip la, pa janm bliye kòmante videyo sa a, pa janm bliye pataje l e si w poko abòne, toujou chonje pou w abòne. Kidonk, dosye referandòm popilasyon ayisyèn nan ki twouve li nan depatman Grandans peyi a te mal wè kesyon referandòm nan. François Nicolas Duvalier bay yon entèvyou avèk Lavwadlamerik ki esplike ki anbisyon politik li genyen pou peyi l Ayiti. E li fè konnen ke li se Ayisyen natif natal. Medam, mesye, se pwen sa yo ak anpil lòt ki pral fè esansyèl jounal la. N ap tounen nan yon ti moman pou devlopman tit yo. Dosye referandòm. Peyizan nan depatman Grandans peyi a manifeste mekontantman yo fas a desizyon gouvènman peyi a pran pou òganize referandòm nan tout peyi a jounen k ap 27 jwen an. M envite w swiv videyo sa avèk anpil enterè. Timoun ke nou menm pa bò isi nan Grandans, nou pa nan referandòm. Paske e travay n ap travay depi maten manchèt nan men nou, gade mizè n ap pase, lajan sa yo te pral bay, y ap fè bagay pou referandòm lan, pito yo te ba nou l nou menm peyizan, nou ta kontinye lakilti nou pou n avanse avè l. Paske kounye a lan moman nou ye la, kounye a lan mizè n ap pase la, nou pa ka lan referandòm. Referandòm lan p ap bon pou nou, ni li p ap fè anyen pou nou nan depatman lan Grandans. Nou pa lan referandòm ditou, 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 ditou. Aba referandòm, aba referandòm. Kounye a nou menm nou pa ka lan referandòm paske li p ap bon pou nou. Si nou lan referandòm, se yon plis mizè nou pral pase e plis mezi. Nou pa bezwen, mwen menm kòm si e travay m ap travay la, e manchèt ki nan men m, pa bezwen Jovenel ditou, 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 kòm vòlè, vòlè ale, vòlè ale, aba, aba, aba referandòm. Toujou kesyon referandòm fwa sa, se nan depatman Lwès, pi presizeman nan komin Lewogàn, kote popilasyon an te vrèman an kolè e nou wè yo remake manchèt alamen pou yo di non o referandòm. N ap raple se pandan pasaj sektè demokratik la nan rejyon Dèpalm la. Dosye sante, yon lòt fwa ankò, enfimyè yo t al plante pikèt yo devan MSPP, Ministè de la Santé Publique et de la Population, pou yo revandike vwa yo. N ap swiv videyo sa. vin 2050 avè nou, n ap rete la pou jiskaske yo ban nou 66 pwen nou an. Donk, kidonk, nou chwazi vin avèk istansil kwizin sa yo pou nou fè manje nou la? Pou nou fè manje nou la, pou nou manje. E nou kontinye deja devan MSCB a la? Wi. Nou la pou jiskaske yo ban nou 66 pwen nou an. Men ke nou te konpoze pou li a, kote ke responsab MSPPE yo deside yo bòykote rezilta nou, yo deside yo trike l. Nou menm nou di, nou p ap antre nan koripsyon avèk yo, nou te konpoze, se yo menm ki fè erè yo, kote ke yon egzamen sou 200 kesyon genyen 33 kesyon ki pa bon ladan l, e ke nou di, 66 pwen sa fòk li ajiste ansanm avèk chak kandida. Nou wè ke malgre tout sa ke nou di, moun yo yo de movèz fwa paske se lajenès, se edikasyon. Yo wè ke si yo ta reponn nou, si yo ta chita pale ansanm avèk nou, nou ka depase yo. Yo santi yo trè konfòtab anndan kote yo ye a. Si yo pa fè pitit malerèz soufri, yo p ap ka fè fòtin yo. Nou menm nou di nou p ap peye 2500 gouden. Videyo sa mwen envite nou gade l avèk anpil enterè paske gen anpil moun nou ka wè ki nan lari a, ki sou machin k ap flannen nan lari a, epi moun sa yo se pa bon moun yo ye. Nou pral gade byen kòman 2 mesye ki nan machin ble sa pral kase yon vit machin pou yo pran, pou yo vòlè sa k anndan machin nan. Mwen envite nou gade videyo sa. Dam la sosyete nou di nou vòlè yo menm se vòlè gade yon jèn gason posede yon bèl machin konsa bon ou pa janm konnen gen dwa se vòlè l vòlè l tou men kisa l deside fè avè l se kanpe bò lari vin pake bò senlwi nan dèlma 31 an pou l veye moun ki pake machin yo pou l kase machin yo n ap swiv ansanm n ap wè vòlè a pral desann vitara ble sa. E ti vitara bleu du ciel sa a nou wè a, vòlè a pral desann li pou li al kase yon machin ki pake bò Senlwi a pou li pran valiz la ladann. Genyen 2 moun anndan machin nan, tou lè 2 se vòlè. Kisa yo fè, se vin pake bò Senlwi a, lè paran k ap tann pitit yo, oubyen lè paran k ap sot chache pitit yo lekòl, men vòlè a l ap desann kounye a nan machin nan. Li pral travèse lari a kounye a, kisa l pral fè? Li prale anndan Exterra a pou l al kase vit machin nan. Li parèt, li fè yon ti vini, li pran pòz l ap gade, l ap tounen, epi li retire kaskèt li, li vlope yon wòch ladan l oubyen yon lòt zouti kèlkonk, li kraze vit machin nan, li foure men l anndan machin nan, li pran yon valiz, li veye, li veye, wè l ap fè teknik, l ap fè lè pase, antretan lòt konplis li a fè bak avèk Vitara ble syèl la, li fè bak, paske li wè sitwayen pa l la nan an aksyon, li mete l yon kote, l pa vini nan zòn kote li wè k gen kamera yo, l kanpe lwen. Se paske objektif kamera a plizoumwen bon ki fè yo kapab wè. W ap wè Vitara ble a avanse, misye vini l monte nan machin nan e yo ale, yo kase machin nan. Bèl jenn gason, bèl jenn fanm k ap manje lajan moun k ap vòlè. Kidonk, se vit machin y ap kase nan lari Pòtoprens pou yo kapab bay madanm yo ak pitit yo manje. Nicolas François Duvalier te bay yon entèvyou avèk Lavwadlamerik, li te eksplike ki anbisyon li genyen pou peyi l Ayiti e li te tou deklare ke li menm li se ayisyen natif natal paske li gen paspò ayisyen l nan men l. N ap swiv entèvyou sa avèk nos frères de Lavwadlamerik. Lè m gade sitiyasyon peyi a, dayè mwen rantre an 2011 epi m gentan wè kijan sitiyasyon ap degrade jou apre jou, mwen pa kwè ke yon sitwayen ki respekte tèt li ap kapab rete bra kwaze devan sa k ap fèt la. Donk, evantyèlman, wi, servir mon pays, ça m'intéresse. Diktati a pa gen plas li ankò. Ce n'est pas le contexte, le monde évolue et il ne s'agit pas de retourner avec une dictature parce que ça ne marchera pas et se pa sa k ap bon pou peyi a. Sa peyi a bezwen, li bezwen yon rétablissement de l'autorité de l'État et de l'état de droit. Fo ke tout lwa aplike e respekte. Aussi simplement que ça. Nasyonalite w? Ayisyen, fransè, franko-ayisyen? Bon, eben, n ap tou regle kesyon sa pou une bonne fois pour toutes. Kòm se nan peyi etranje, m oblije mache avèk paspò m. Kisa w wè la? Bon, paspò ayisyen. Voilà. Donk sa vle di. Se sèl nasyonalite ke mwen genyen. Revenu en Haïti en mars 2011, soit 2 mois après le retour de son père, François-Nicolas Duvalier assume entièrement son lourd héritage. Sur sa page Facebook, suivie par près de 25 000 personnes, il soigne son image, s'implique dans des œuvres sociales et publie régulièrement photos et vidéos de la dynastie Duvalier. Pitit on prezidan, pitit pitit on lòt prezidan. Mwen kite peyi a 3 zan, donk an 86. E nou kite peyi a, n ale dirèkteman an Frans, donk se la mwen grandi. E men sèlman avèk eritaj ke mwen genyen, avèk paran ke mwen genyen yo, e m te toujou gen yon sèten atachman a peyi a, paske yo te toujou elve m nan l'amour du pays, ou konprann? Donk sa p ap janm chanje malgre distans la. Âgé aujourd'hui de 35 ans, ce diplômé en relations internationales veut incarner la troisième génération des Duvalier. Il s'est impliqué depuis son retour à Port-au-Prince dans la politique et l'agriculture, le cacao en particulier avec la famille de sa mère, Michel Bennett. François Nicolas Duvalier est d'ores et déjà pressenti comme un potentiel candidat à la présidentielle de 2022.